la guys, se Sandra. Jodi a m vin ak yon ti nouvo videyo pou nou. Videyo m jodi a se pou m pote yon ti konsèy pou nou de relasyon nou e de jan nou dwe viv ansanm avè yon moun ke nou an koup ansanm avè l, ok. E m ap tou pwofite di nou mèsi a tout moun ki abòne a chanèl mwen an, mèsi a tout nouvo abòne m yo, mèsi a moun ki pral pataje l a fanmi yo, zanmi yo, mèsi anpil e byenvni. Bon, ban mwen. Ok, jan m te di nou an timoun, jodi a m vin ak yon ti videyo pou nou. Videyo a p ap twò long, li p ap twò kout. M jis anvi fè yon ti pale avèk nou sou relasyon nou. Pafwa, m konn tande anpil moun ap di ke yo pa gen chans nan relasyon, yo pa gen chans ak moun yo avè l la. Se pa paske w pa gen chans a lanmou, ni nan relasyon, ni anyen. Se jan ke ou trete moun ou avè l la, sa vin rann ke moun nan pa vle ret bò kote w ankò, sa vin rann ke moun nan pa vle viv avè w. Si w gen mennaj ou, ou toujou nan diskisyon avè l, ou toujou nan joure avè l, ou toujou kòmsi ap kraze brize avè l, relasyon sa p ap dire vrèman vre. Relasyon sa p ap rete. Ok, nou ka toujou ansanm, men moun nan ap toujou bat pou l chèche yon moun. Li ansanm avè w, se paske li poko jwenn moun pa l la. Men a la minit li jwenn moun pa l la, li p ap ret avè w, li prale paske ou toujou sou diskisyon, ou toujou sou deblozay, ou toujou met moun sou de ran. Moun sa, se si li p ap rete avè w. Li p ap vle rete avè w. Ok, konsèy mwen pou nou jodi a, se pa goumen, joure nan relasyon ki pral fè ou moun nan rete avè w. M ka konprann nou jalou, nou jalou, nou jalouz. Men gon jan pou n jere sa, ok? Gen yon jan pou n jere sa. E pa paske nou wè mennaj nou, oubyen mari nou, madanm nou, nan lari an ansanm avè yon lòt moun, pou se lè sa pou n al tonbe nan joure, nan goumen ansanm avè moun sa, voye wòch, fè moun tankou moun fou. Ou wè lè w fè sa, ou rann patnè w lan vin pè w. Paske se pa tout moun ki renmen bri. Se pa tout moun ki renmen kòmsi pou yo nan yon relasyon, pou toutan yo nan diskisyon, nan joure, ni fanm nan ni gason, m ap pale pou nou tou de. Ok? Se pa tout moun ki vle l. Mwen menm m ka renmen joure, m ka renmen diskite, m ka renmen tout mòd a mennaj mwen. Men mennaj mwen ka pa renmen l. Sa vle di, fò nou dwe sipoze aprann konnen patnè nou an epi aprann viv jan l ye an. M ka parèt la m jwenn mennaj mwen avè yon fi sou yon plas, o nenpòt kote. Se mennaj mwen li ye. Li pa prale, l ap vini. Si m gentan wè l, se pa goumen an k ap pral fè l vin pale ansanm avè m. M dwe sipoze rele l. Ou di mwen, si m wè li okipe kote li a, m ap deplase m al lakay mwen. Ok, si nou p ap viv menm kote, rele mennaj ou, ekri l, ah, cheri m bezwen w wi. Ok, m ap vini kote w. Tèl lè, tèl lè m ap vini, ok, m ap tann ou. Lè moun nan vini, e pa lè pou di, oubyen ou parèt tou pa w bay yon kalòt. Non! Ou dwe sipoze rele l. Ou dwe sipoze pale ansanm avè l. Paske se nan relasyon, sa k plis enpòtan nan relasyon, se dyalòg. Dyalòg, met patnè an chita, cheri, m te wè w tèl kote ak tèl moun wi, paske ou pa janm konnen moun nan gen fanmi l. Li gen fanmi, li gen zanmi. E sitou gen vagabon, gen gason, ekskize m dekspresyon, gen gason, gen fanm ki ka di w, se kouzen m, se kouzin mwen, men non! Ou dwe sipoze pale a moun a sajès. Ou wè si w mete sajès devan, fòk moun sa ta brital, brital, brital. Kòmsi, bon m pa ka konpare l ak kisa, kòman l ta brital pou l pa ta va pale ansanm avè w, pou l pa ta va mete w alèz. Oh, cheri, kisa m fè w? Kisa w jwenn yon lòt, nan yon lòt fi ou pa jwenn nan mwen? Ou di mwen, kisa w jwenn nan yon lòt gason ou pa jwenn nan mwen? Pou ki rezon ke m wè a tèl moun, tèl moun, tèl moun. Sa se si w te konnen yo te ansanm deja, ou ka parèt konsa. Men si w potko konnen yo te ansanm, ou dwe sipoze rele moun ou di, Oh cheri, m te wè a tèl moun, sa moun sa ye pou ou? An zanmi m, an ok dakò. La, fi an di w se zanmi l oubyen gason an di w se zanmi l. Kounye a ou menm ki nan relasyon avè l la, ou pral chèche konnen èske nou se zanmi vrèman vre. Paske sa ka rive moun nan ba w manti, men ou ka vin devwale sa aprè. Ok, lè sa w pral mete sajès nan ou pou al chèche konnen èske mennaj mwen se zanmi entèl, entèl. Èske mennaj mwen se zanmi tèl moun, tèl moun oubyen èske l se fanmi l. Paske ni fanm ni gason yo ka ba w anpil manti. Sitou si w pa konn fanmi yo. Sitou si w pa konn tout fanmi yo. Yo ka ansanm avè yon fanm la, sitou pou nèg yo, yo ka pran yon fanm yo vin pase. M konn sa, m konn sa anpil. M gen anpil zanmi m konn tande kòmsi mari yo fè yo sa, yo vin a yon fanm nan kay lan, yo di se mennaj, se fanmi yo, kouzin yo, sanpoutan se mennaj yo. Paske m kwè gon zanmi m ki te eksplike m yon bagay konsa, mari l te fè l. Ok? Men lè sa se sajès ou ki pral moutre ke moun nan, kòmsi moun nan pral di waw, poukisa m fè l sa? Poukisa m fè manzè sa? Poukisa m fè misye sa? Paske gen de pafwa, ou konn wè ou sitèlman maltrete yon moun ou ansanm avè l. Menm lè moun nan kite ansanm avè w, w ap di, waw, m te konn fè, kòmsi konsyans ou ap vin repwoche w kanmenm. Sa vle di, mesye dam, ti konsèy mwen pou nou jodi a, lè nou nan relasyon, se pa goumen, se pa joure, se pa voye wòch ki pral fè moun nan rete avè nou. Okontrè, sa ap fè moun nan plis pè nou, e sa ap fè moun nan ale pi lwen nou. E konsa tou nou k ap viv, lè nou fin pèdi moun sa, oubyen nou pèdi fi sa, nou pèdi gason sa. Pou m byen di nou, timoun, li pa fasil pou n kite yon relasyon serye pou nou vin jwenn yon relasyon serye rapid. Non, avan w jwenn yon relasyon serye, w ap fè anpil mache pou jwenn li, oke. Se pa fasil pou n jwenn yon, kòmsi, oke, m te ansanm avè ti gason sa, m kite avè l. Oubyen m te avè fi sa, m kite avè l. Dja, m pa vle w, m ap jwenn yon lòt. Wi, w ap jwenn yon lòt gason, wi. W ap jwenn yon lòt fanm, wi. W ap jwenn yon lòt gason k ap, bon, m pa wè kijan m ta kapab di sa. Oke, n ap eskize m si nou twouve m mal di l. E, n ap jwenn yon lòt gason ki ka fè sèks avè nou, men se pa yon lòt gason ki ap renmen nou, ki ap vle yon relasyon serye avè nou. Sa ka vin rive li vle yon relasyon serye avè w, wi, men se pa fasil. Paske sitou nan tan sa w ap viv la, e pa fasil pou jwenn yon moun ki pa gen mennaj li deja, kòmsi yon bon relasyon deja. Se pa fasil. Ok. On fi tou, konsa. Ou ka jwenn on fi, fi a fin di, oh, m kite w, m ka jwenn yon lòt nèg. Non. Li p ap fasil, w ap jwenn yon lòt nèg, wi. W ap jwenn yon lòt nèg k ap anvi fè sèks avè w, waw, ti fanm sa anfòm. Ti fanm sa bèl, li gen bèl fòm. M anvi manje l, wi. M anvi fè sèks avè l, wi. Men li p ap di, m anvi, waw, ti fanm sa anfòm, sesi, sela, ke m anvi nan yon relasyon serye avè l, non. Non, li p ap kouri di w sa, cheri. Ou konn pou ki rezon? Paske ou p ap ka fin kite yon relasyon serye pou al jwenn yon lòt relasyon serye. W ap jwenn li wi, men se pa fasil. Ok, se pa fasil, sitou pou moman sa. Konsèy mwen pou nou, tout zanmi m yo, tout abòne m yo, lè nou gen yon relasyon, jere l byen pou n pa pèdi l paske li p ap fasil pou jwenn yon relasyon. Moun ou avè l la, chèche konnen kiyès li ye, chèche konnen si l renmen bri, si l pa renmen bri, si l se yon moun piblik, si se yon moun prive, tout sa. Ok, li ap bon pou nou anpil nan relasyon nou. Li ap bon pou nou, li ap fè nou byen anpil, li ap aprann nou viv byen, li ap koz ke n gen yon relasyon ki dire, yon relasyon dirab, yon relasyon ki kòmsi ki rive lwen. Ok, yon fanm pa t ap renmen pou l ap gen nèg, pou l ap pase nèg agoch adwat, jodi a m a entèl, demen m a sila. Yon gason menm tou p ap janm vle l. Ok, si moun nan avè w, depi w kite wè moun nan rive sou, bon, m te ka di 8 mwa, 1 an, ou konnen moun sa renmen w, moun sa vle avè w. Mwen menm, m ka di m pèdi yon relasyon. Ok, m ka pèdi yon relasyon konsa. Men, gen erè ke w fè nan vi w, apre w ap bat pou repare erè sa. Menm si w ka pa avè menm moun nan ankò. Men, w ap aranje w pou moun ke w vin avè l kounye a pou l pa kite w pou menm sa lòt moun nan te kite w la. Ok? Si se pou bri, eskandal, oubyen pou yon ti pye lejè, eskize m paske m di l konsa, pou yon ti pye lejè, yon ti pye fay, oubyen vagabon, tout sa, bat pou nouvo moun nou pral ansanm avè l la pou l pa kite nou pou menm bagay la. Paske, yon relasyon serye pa fasil timoun, li difisil anpil. E pa janm bat pou pèdi yon tan nan vi w nan yon relasyon. Si m ansanm avè w la ke m wè nou pa ka viv, m ap chèche tout mwayen ki posib pou m wè si n ka viv, men si sa pa mache, nou chak ap fè chemen nou. Petèt, bon m pa di nou lè nou fin kite yon relasyon pou n kouri al chèche yon lòt, men nou p ap jwenn li. Nou p ap jwenn li fasil. Nou te sipoze pran san nou, pran tan nou, eseye chèche yon moun nou konnen ki ap renmen nou, ki ap vle yon relasyon serye avè nou, ki prè pou yon relasyon serye. Paske gen moun nan ki ka vle yon relasyon serye, men l pa prè pou yon relasyon serye. M pa konn si nou wè sa m di an. Ok, m ka vle yon relasyon serye men m pa prè pou li. M pa prè pou li paske m poko prè, jis m vle yon relasyon serye. m ka tande tout moun di yo gen yon relasyon serye, epi m anvi gen yon relasyon serye vre, men yon relasyon serye tou. Men se pa paske m prè pou yon relasyon serye. Ok, m swete nou zanmi m yo, ke lè nou nan yon relasyon, chèche konnen patnè an, chèche konnen tout sa l renmen ak tout sa l pa renmen, epi m pa di nou pa fè yo non. Evite pwoblèm nan relasyon nou, evite diskisyon, evite goumen toutan. Mèsi a tout moun ki abòne a chanèl mwen an, mèsi a moun ki pral vin abòne, mèsi a moun ki pral pataje l a fanmi yo, zanmi yo, e m ap tou pwofite di nou byenvni nan fanmi Sandra Joassaint e mèsi bokou, yon gran bizou a tout moun ki abòne a chanèl mwen an.